Bonjour, bonsoir zanmi m, kòman w ye? Mwen deja di w byenvini sou chanèl pa w la ki se Info Nou, kote ke n ap chèche enfòmasyon toupatou nan tout kwen pou nou pote ba ou lakay ou. Ebyen n ap fè w konnen èks senatè Guy Philippe li menm ke anpil moun konnen ke li nan prizon, kote ke yo fè silans sou li, nou pa t janm tande pale de li. Ebyen Info Nou fè w konnen ke li fouye je li anba tout kote, anba tout tab, pou li chèche bon jan enfòmasyon pou l pote ba ou de Guy Philippe. Kote ke Guy Philippe li t ap eksplike kòman eta sante li ye e kòman li santi l kote l twouve l la akoz peyi li menm li nan yon sitiyasyon ki pa fè l byen. Ebyen medam di mesye nou mande w ke pa ezite tande Guy Philippe ap pale kòman li menm lè l retounen lakay li, li p ap ret chita, li p ap rete bwa kwaze pou l ap gade kòman jan sitiyasyon Ayiti an li menm l ap dewoule sitou ensekirite a k ap fè ravaj toupatou. N ap mande w pou w abone avèk chanèl la pou nou e pataje ansanm avè l. Ann tande medam di mesye. Guy Philippe, Guy, mèsi anpil pou pasyans ou avèk atansyon w. E nou konnen ke gen anpil moun ki bezwen konnen anpil de dosye w. Yo poze m kesyon yo pèsonèlman nan inbox ou di mwens lè yo wè m, paske yo konnen kouvèti de dosye a ke m fè. M te refize pale de dosye sa a anplis, si se pa ou menm ki vini nan espas sa a. E mèsi anpil, m konnen ke tan an limite, yo di nou konbyen nonb de tan ke nou genyen pou n kapab pale avèk ou, men mèsi paske ou fè tout dilijans ou pou w kapab avèk nou la e jodi a pou nou pale. E sa fè m anpil plezi paske m gentan anonse l, m konnen ke anpil moun la ap swiv. Mèsi a tout moun ki share yo tou, ki share live la tou. Sa fè mwen anpil plezi. E Guy, kòman nou ye? Pale nou de sante ou, e sante moral ou anndan prizon an, kòman ou ye? Bonsoir, kòman w ye? Ou konnen, mwen anfòm, mwen anfòm, e si se pou mwen, si se pou mwen menm Guy Philippe pèsonèlman mwen anfòm, sante m anfòm, moral mwen anfòm, e jan m te toujou di l, pou mwen se jis yon ensidan de parcours, yo ralanti n sou kous nou, pou batay pou chanjman peyi a. Men se sèlman yon ralantisman. Byento m ap deyò, byento m ap avèk pèp mwen, byento m ap nan peyi m, e ansanm ak ekip mwen, ansanm ak moun ki vle chanjman reyèl, nou pral kontinye batay politik nou t ap mennen an pou yon pi bon Ayiti. Ok, ou di se jis yon ralantisman. Èske sa ta vle di ke Guy Philippe, lè l retounen ann Ayiti, l ap retounen nan vi politik la, l ap retounen nan vi sosyal la ann Ayiti? Èske se sa ou vle di nou la? Kesyon si m ap tounen nan politik, m panse ke ou menm ou byen plase pou ta bay repons sa a pou mwen. Ou konnen trè byen ke pa gen anyen k ap fè m kite fè politik. Paske nou oblije fè politik pou nou kab jwenn chanjman ke n ap chèche ann Ayiti. Donk Ayiti bezwen de moun ki kab poze kesyon yo, bay repons a gwo pwoblèm k ap travèse sosyete a. Tankou pwoblèm ensekirite ou tande tout moun ap pale chak jou a. Men m poko janm tande yon moun ki abòde pwoblèm ensekirite ki nan kapital la epi nan grann vil yo, e kounye a k ap tonbe nan vil pwovens yo, jan yo ta sipoze abòde l. Tout moun ap pale tankou politikman kòrèk. Tout moun ap eseye di sa k ap pi bon, sa k p ap jennen. Men okenn moun pa vle abòde pwoblèm sosyal k ap ravaje peyi a, ki lakòz ke n ap viv pwoblèm ensekirite ke n ap viv jodi a. Donk, vwa pa n nan ap toujou enpòtan pou nou kab di verite a jan l ye a. Donk, jan m di w la, ou konnen ke m gen 2 ka nan OEA. Paske m pote plent ofisyèlman kont Leta Dayiti, Repiblik Dayiti, e ofisyèlman kont Etazini Damerik. Mwen kab di moun yo, e yo kab verifye l tou, sou sit OEA, ke ka m yo, ke petisyon m yo, yo aksepte l e y ap avanse e byento y ap pran yon desizyon final sou dosye sa a. Nou pral nan seksyon dwa de lòm OEA, n ap wè l. Tou de ka yo. Ou ka al sou dosye m nan youn, premye ka a se P 245-17, dezyèm nan se P 231-17. Premye a se kont Leta ayisyen, dezyèm nan se kont Leta ameriken. Donk, lefèt ke OEA aksepte l, e kounye a li mete l nan bagay li, nan achiv li, li ap travay sou li, se paske yo wè ke sa m di yo se verite. E m pa kwè m bezwen repete tout sa m di yo, men si moun yo vle, m ap eksplike yo nan ki kondisyon m ye la, kòman m fè la, e kijan sa k pase a pase. Sepandan, mwen di l plizyè fwa, e tout moun konnen ke isit la, mwen menm mwen se yon prizonye politik. Mwen la a san ke pa gen okenn anyen reyèlman kont mwen. Dayè, yo arete m, yo mande pou peyi m bay mwen, livre m pou trafik dwòg. Lè m rive isit, se pou money laundry, se lajan m tande m te genyen an 1997 sou yon kont ki pa t janm gen 200 000 dola sou li. Yo di yo te jwenn 3 milyon edmi dola ameriken. E jiskaprezan, pa gen moun ki kab montre on goud ki te vrèman sou kont lan, apa de yon chèk de 120 mil dola ameriken, apa de petèt nan kont lan, nan tout tan kont lan te dire 4 a 5 an, li pa t janm gen 200 mil dola ladan l. M ta renmen fè yon travay trè pwofesyonèl nan kòd ke mwen pa entèwonp ou nan antrevi sa, paske m vle ke tout sa ke w ap di yo, moun yo tande l, e ke yo menm yo pote jijman pa yo, yo aprann yon bagay anplis ke petèt ke yon kesyon ke yo ta renmen konnen. Gen anpil moun ki ap mande m kilè Guy Philippe ap lage, ki dat egzat la. Mwen menm avèk ou, e nou konn dat la, right? Men m ap rezève m le dwa jodi a pou m pa di ki dat egzat ke w ap lage pou plizyè rezon. Men m kapab di moun yo ke akoz kowonaviris e prizon Ozetazini, yo revize tan ke moun te dwe pase nan prizon an, yo redui li, si w vle pèmèt ke m di l konsa, e gen lòt bagay ki chanje nan dosye w la tou ki pèmèt ke tan an chanje, e ki pi bonè ke pi ta, e si m kapab di l konsa. Men, petèt nan yon lòt emisyon, m a bay moun yo plis detay sou dat egzat ke w ap lage a, paske, tankou jan m di, pou plizyè rezon, m pa anvi antre nan teknik. Legalite sa, menm si yon moun ou gen dwa ale sou sit entènèt la, w ap jwenn plizyè enfòmasyon ki ba w plizoumwen dat la. M ta renmen pale de diskou ke w ap fè la. Èske w panse ke, kisa ki fè diskou yo diferan de lòt diskou lòt politisyen an Ayiti? Èske sa bay enkyetid sou echikye politik la? Konprann ke diskou politik mwen, jan m pale, jan m kanpe, li enkyete anpil sektè an Ayiti. Nèg an Ayiti toujou renmen fè politik divizyon. Yo di ou menm, yo klase w ou menm ou se Lavalas. Yo di ou menm ou se defakto. Yo di ou menm ou se Duvalier. Yo di ou menm ou se nèg Preval oubyen nèg Jovenel. Paske yo pa janm vle ke popilasyon an, ke jèn yo, ke moun ki vle chanjman yo vle antann yo. Y ap divize n pandan ke yo menm anlè a yo antann yo lè pou yo kraze peyi a. Lè pou Preval kraze peyi a, l ap rele ekip GNB, li met minis, li met tout kote. Lè pou Martelly kraze peyi a, l ap rele ekip Lavalas li, ke Rudy Heriveaux, ke Sò Ann, li mete tout gwo pòs, tout bagay nan peyi a. E se konsa yo kenbe yon peyi, yon pèp, pandan ke y ap rache anlè a toujou menm ti elit la, menm ti klas la, antre yo y ap kraze, epi yo vle pou pèp la li menm divize. Donk mwen menm se sa, se politik sa, se langaj sa, se diskou sa ki bay pwoblèm. Paske okenn moun pa vle poze pwoblèm yo jan yo ye vrèman an. Pou ki rezon Ayiti nan eta li a la? Pou ki rezon nou pòv jan nou pòv la? Pou ki rezon y ap imilye n tout kote? Pou ki rezon gen ensekirite jodi a ann Ayiti? Pou ki rezon touris pa ka al ann Ayiti? Pou ki rezon pèp nou an ap viv nan imilyasyon l ap viv la? Pa gen moun ki vle poze kesyon yo byen, pa gen moun ki vle reponn kesyon yo byen, paske yo vle pou yo kòrèk politikman avèk Etazini, avèk Lafrans e avèk elit kowonpi e pouri Ayiti a. Guy Philippe, ou se envite nou jodi a. Mèsi anpil paske nou konnen tout tan sa pran pou l te kapab avèk mwen jodi a nan emisyon sa. Menm si m kapab di ke anpil fwa moun ap mande m kesyon pou pale de ou, men m poko vle pale de ou paske li mye ke mwen genyen ou menm la pou vin pale de dosye w. An nou pale de ensekirite nan peyi Dayiti. Nou wè ke gen anpil ka de kidnaping k ap fèt, gen anpil vyolans nan plizyè vil an Ayiti, e ou genyen yon anpil background nan zafè sekirite. Ki lekti w de ensekirite a an Ayiti? Dosye ensekirite k ap ravaje peyi m nan, se yon bagay ki gen ti konpleksite l. Paske l gen pou l wè ak lòt aspè nan vi peyi nou an. Kesyon pou n ta poze, depi ki lè mouvman ensekirite sa yo ap boujonnen nan peyi Dayiti vrèman? Depi ki lè gang pasi pala nan plizyè sektè nan de katye Pòtoprens kòmanse fè tande yo e fè chante zam yo? W ap sonje ke an 97, 98, bon, ann di avan sa, 95, te gen yon gwoup ki te pran nesans ki te rele Lame Wouj. Nou sonje gen yon polisyè, Marie Christine Jeune, ki te viktim. Youn nan premye viktim ke nou konnen de gwoup sa yo òganize. Nan epòk sa a, ou sonje te gen Covington, te gen Jeneral Titi, te gen yon ekip nèg ki ba yo non. Lapolis netralize yo, lapolis pasifye Dèlma, Site Solèy, zòn sa a, ki te gen gwo pwoblèm sa a. Men toutswit aprè, kisa w wè? Vin gen lòt. Ou vin gen Ti Elize, ou vin gen Chuck Norris. Lapolis netralize yo ankò. E jèn gason sa yo pèdi lavi yo. Aprè ou vin gen kiyès? Ou gen Labanyè, ou gen Dread Vilmé. Lapolis ankò yon fwa netralize e petèt e m pa konnen e nèg sa yo mouri. Si n ap gade byen, n ap wè ke nan dènye 20 tan, 25 an, nan lavi peyi a. Chak kan youn, de, twa chèf de gang, jan nou rele yo a, bandi jan nou rele yo a, chak fwa yo pran yo, netralize yo, 10, 15 lòt vini. Pou ki rezon? Kisa k ap pase sosyete nan k fè jèn sa yo ki konnen lè yo pran wout sa ak lavi yo, yo pa gen anpil. Alo? Alo? Guy, ou la? Bon, sanble ke nou pèdi Guy sou liy lan. N ap raple w ke Guy Philippe se envite nou jodi a. N ap fè posiblite pou nou rekonekte avèk li ankò, ki t ap ban nou lekti pa l de ensekirite ann Ayiti, de kidnapping. He's back? Okay, yeah. Guy?